e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan dyòl li. Ey! Timoun, timoun, tande koze! Yo kraze machwè gwo koure, yo rele Andre Michwèl la. Li te gen de gwo kapòt nan machwè l, yo eklate. Hey! Daprè sa m aprann, se yon plan Andre Michel alyas Gwo Koure te monte ansanm avèk 3 vakabon sa yo pou te fè altèkasyon avè l jis pou popilasyon an te ka pran pitye pou li. Sa vle di, l ap chèche atansyon pèp la li fin blofe a pou te fè rele aba Jovenel Moïse jis li fè Jovenel Moïse mouri nan kondisyon l mouri an. Mimi! Ou sonje ti videyo sa Mimi? Ann al gade pou wè! Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap mache fè dezòd. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd, se yon ti malandren k ap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan dyòl li. Pandan m ap pale w la, e se l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm se yon ti vakabon k vòlè yon bagay moun, lè w fout l yon kalòt nan dyòl li. Le nom de la personne qui remplacera Jovenel Moïse comme président provisoire sera connu dans un avenir pas trop lointain. Se yon ti delenkan, nenpòt moun te ka fout l yon kalòt nan dyòl li. Antouka gwo koure, nou gran timoun, nou pa pran nan ti mamoun sa ou vle pote ba nou an. Ou wè fab sa gwo koure, ou mèt kenbe l pou manman w ak tout papa w, ou wè kanta nou menm, nou pa pran l nan men w. Aww! Ou wè fo diskou w yo pa fè efè ankò, ou itilize yon lòt blòf. Antouka, al repanse, sa pap pase, koken frèt, visye, mètdam. Nou fout rejte w, blofè. W ap chèche fè popilarite sou pèp nayif la. Bann kriminèl sanginè. Timoun, rann mwen sèvis, pataje videyo a pou mwen, pou sanginè yo sispann nan repiblik mwen an. M ale!